Se ke sitiyasyon n ap viv jodi a, ke nou tout nou konnen, en, nan sid la, nou ap soufri anpil difèt ke, bon, wout la bloke, nou pa ka ale Pòtoprens, nou pa ka al achte, manje pa ka vini, materyo pa ka antre, tout bagay chè, tout bagay sa yo, moun ki malad, gen defwa gen doktè espesyalis pou y al wè, yo pa ka al wè li, en, ou pa ka jwenn plas nan avyon, menm si se avyon sèlman ki gen pou ale, e fò w peye l chè, gen defwa yo fè yon vant ozanchè avèk li. Donk, ki fè ke, en, tout bagay sa yo ap fè nou soufri. Nan kapital la menm, yon pakèt moun ap soufri akoz de sitiyasyon ki gen nan peyi a. Peyi a dekriye atravè lemonn antye. Bagay sa fè ke y ap joure nou, y ap di nou manje sa nou konnen yo di nou manje a. Ou wè li, tout bagay sa yo, tout bagay sa yo pote wont sou vizaj nou. Tout sa se soufrans li ye, soufrans moral, soufrans fizik, en, soufrans espirityèl ke li ye. Men, se si ke, piske Bondye.